Bon nouvèl, bon nouvèl pou tout moun k ap swiv mwen nan tout 50 eta yo. E nenpòt eta ke w ye, whatever de eta, nou ka ede w achte machin. Epi nan nenpòt eta ke w ye, nou ka ede w gen yon car auction. Bonswa Kaliko, bonjou Kaliko, kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm. E te gen yon pwomosyon yeswa, te gen yon grenn moun sèlman ki te rele mwen pou yon car auction. Moun sa la, si l ap gade videyo a, li gentan fini. E mwen sot mete l anba dilè la. E te gen 100 dola, aswè a n ap bay yon pwomosyon 50 dola sèlman sou kat auction nan. Si w pa rele aswè a, pa di m ou te gade videyo sa, aprè 2, 3, 4 jou pou di m menm pri a. Pa fè m sa. Ok? Ann ale. Bon nouvèl lan, kisa li ye? Ou mèt te California, Alabama, nenpòt eta ke ou ye, nou ka ede w achte machin. Sa k pi bon nan ede w achte machin nan, m ap achte machin nan online, m ap peye online, epi m ap voye w al pran machin nan. Men, n ap, lè ou pou achte machin nan, n ap veye deskripsyon machin nan, n ap gade tout ti pwoblèm machin nan gen ansanm, m ap voye videyo ba ou, m ap voye foto ba ou, se yon fason ke pou gentan genyen machin nan nan men w. Kisa w ap tann pou bid machin avèk mwen? Nenpòt eta ke w ye. Atansyon! Lè ke nou fin fè tout pwosesis la, pa di m lè machin nan rive lakay ou, ou pa renmen l. Paske se nou k ap fè l, se pa mwen. Se nou ki pral fè l ansanm. Kisa w ap tann pou rele m pou n achte machin pa w la? Demen si Dye ve, n ap nan auction, nou konnen demen mèkredi. Se moman kote nou pral enjoy nou ansanm nan auction nan pou n gade pri machin yo. Ban m ban nou yon ti feedback de Toyota RAV4 Highlander. Machin sa yo, si w bezwen yon machin vre, yon bon Toyota, met kòmanse de 10 000 dola a kontinye monte. Si w bezwen yon RAV4, soti a 8 000 dola a kontinye monte. Paske machin sa yo, yo koute chè. E yo bon tou nan auction. Antouka, se te nouvèl sa m te pote pou nou. Bòn chans. Rele m, kontakte m, telefòn nan nan pwofil la. Al fè l! Non pa m se Kaliko.